Yeah. La loi ne dispose que pour l'avenir. Elle n'a point d'effet rétroactif. Èske prensip sa a valab pou Lèzetazini Damerik? Wi. Se yon prensip fondamantal nan dwa ki valab e pou sistèm womano-jèmanik la e pou le common law. E Qu'en est-il de la situation des enfants nés aux États-Unis pendant et après le mandat de Donald Trump? An nou fè kèk konsiderasyon jiridik pou konpatriyòt nou yo pa twò enkyete yo sou sitiyasyon sa yo, oubyen pou konpatriyòt nou yo ki enkyete yo de pwoblèm sa a, pwoblèm Donald Trump lan, epi pou nou wè kòman nou kapab ede yo konprann sitiyasyon sa a. Dabò, nou genyen, lè n ap pale de retwoaktivite de la lwa, sa vle di ke pou la lwa ta retounen sou yon sitiyasyon ki te pase e ke pou yo vin aplike la lwa nan moman ke n ap viv la. Sètadi, yon bagay ki te ka pase an 2024, kote pa t gen lwa pou li ki te pou pini l, e ke kounye a la, an 2025, lè vin ta gen lwa, pou yo ta aplike lwa sa a bagay sa ki te pase dans le temps. Se sa nou pale de rétroactivité de la loi. E pou la konstitisyon amerikèn, la konstitisyon federal, gen yon lwa ke yo rele ex post facto law. Ex post facto law. Kisa li ye li menm? Se lwa sa a, premyèman, ann gade, ta gen yon krim ki te komèt an 2024, e ke nan moman sa a, pa t ko gen lwa ki te kondane krim sa a. E pou ta vin wè yon gouvèneman vini an 2025, li pran yon lwa kont krim sa a ki te fèt an 2024 la, epi pou l ta aplike lwa sa a kont krim sa a ki te fèt lè sa a. Li pa posib. Li pa posib, yo pa ka fè l konsa. Lwa ex post facto laws la, li kont bagay sa a. E dezyèm bagay ankò ke nou kapab konsidere sou ex post facto law, se yon sanksyon pou yon krim, se aloudi, rann yon sanksyon plis di kont yon krim ki te fèt deja. Ou pa kapab. La konstitisyon federal opoze a bagay sa. Kòmsi yon moun ta fè yon krim, nan moman l te fè krim nan, lwa te di se 2 zan pou l pran, epi apre sa, apre yon sèten tan, yo vin pran yon lwa ki ta di aji, byen ke retwoaktivite de la lwa li egziste nan sistèm common law a, dans la constitution américaine. Twazyèm bagay pou nou kapab konsidere ankò sou kesyon de, nou kapab pale sa menm eksepsyon menm de kesyon la loi ne dispose que pour l'avenir, et elle n'a point d'effet rétroactif, se modifier les règles de preuve. Yon zak te fèt, lalwa te di, men kòman pou fè pou pase pou jwenn prèv yo. Donk, ou pa kapab retounen a tip de mòd de prèv yo pou vin mete yon lòt bagay, yon lòt fason pou jwenn prèv yo. Sa lalwa te di lè zak la te komèt la, se sa ki dwe aplike. Donk, gouvènman an pa ka adopte yon lwa kriminèl ki pini yon seri de aksyon ki pase deja. Sa, se la konstitisyon federal. Ann wè pou sa ki konsène lè lwa sivil. Lè lwa sivil. Dans le domaine civil, lwa yo kapab retwoaji. Men ki lè lwa yo kapab retwoaji an matyè sivil? Se si lejislatè la li di sa. se si konstitisyon an li aksepte ke lwa sa a retwoaji, sètadi lwa sa a retounen ann aryè pou l aplike sou yon aksyon ki vin fèt kounye a, la a, la a, wi, lalwa ka retounen ann aryè, lalwa ka retwoaji. Pou lòt ka ankò, nan desizyon jidisyè yo, yon tribinal kèkfwa, li ka aplike yon lwa pou yon bagay ki pase. Donk, tout la a tou, pou tribinal la fè sa, aplike yon lwa pou yon aksyon ki pase, il faut que konstitisyon federal la ou konstitisyon amerikèn aksepte sa. Sinon, li pa posib, ou pa kapab fè sa. E se sa ke nou wè tou avèk sitiyasyon de Donald Trump la. Puisque la constitution américaine, en son 14e amendement, li kondane sa, alò, li konsakre, ann di mye, li konsakre sa yo rele le jus soli. Jus soli a, lè yon timoun fèt Ozetazini, oubyen l ta fèt Pòtoriko, Guam et les îles Vierges, timoun sa otomatikman li kapab genyen nasyonalite amerikèn paske l fèt sou sòl la e la konstitisyon amerikèn aksepte le jus soli. Donald Trump, li pran yon dekrè pou l ta anile bagay sa a, e ou pral wè rapidman gon jij federal ki bloke desizyon l lan. Donk, apati de se moman la, tout timoun ki fèt kounye a ap kontinye fèt toujou, y ap pran nasyonalite amerikèn nòmalman, paske lwa Trump lan, jij federal bloke l. 14e amendement de la Constitution américaine stipule comme suit. Toute personne née ou naturalisée aux États-Unis d'Amérique et soumise à leur juridiction est citoyenne des États-Unis d'Amérique et de l'État dans lequel elle réside. Se sa 14e amendement dans la Constitution fédérale li menm li di. Et ceci, quelle que soit la situation migratoire de paran yo. Sètadi ke paran legal, natiralize, pa legal, timoun nan fèt Ozetazini Damerik, li sitwayen ameriken, lalwa federal. Men, e qu'en est-il de jus sanguinis, droit du sang? La Constitution américaine reconnaît également le droit du sang, jus sanguinis. Sètadi yon timoun ki gen papa l oubyen manman l ki se ameriken au moment de la naissance, e ke paran sa a tou, yonn nan paran yo viv Ozetazini Damerik pandan une certaine période de temps, timoun sa a, li mèt te fèt kèlkeswa kote l fèt la, li kapab sitwayen ameriken. Men gen de kondisyon la, 1, fò paran an sitwayen, yonn nan paran yo sitwayen ameriken. Dezyèmman, paran sitwayen ameriken sa a, fò l viv yon sèten tan Ozetazini Damerik. Donk, pwoblèm ki fè bagay Donald Trump lan, dekrè l la pa pase a, se paske li vyole lalwa federal. Se 14e amendement de la Constitution américaine.